Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou menm ki vrèman enpòtan e videyo sa pral pote souri sou lèv chak grenn moun ki sou paj Facebook mwen oubyen ki sou chanèl YouTube mwen an. Ou ta renmen pou jounen w ta byen kòmanse, pou kòmanse jounen w byen djanm san w pa gen anyen k ap fè w mal nan kò Bondye ba ou a. Ebyen m ap mande w pou swiv videyo sa jiska lafen li p ap long ki pral ede w anpil. Ou pral vin genyen yon lòt sante, sante w pral vin fonksyone trè byen. Jounen w pral byen kòmanse. Ok, w ap gade sou tab mwen an la, w ap wè gen kèk engredyan mwen genyen ke tout moun konnen. Engredyan sa yo, yo fè anpil mirak. Mwen pral montre w kòman ou kapab itilize yo e pou kisa yo bon pou jounen w kapab byen kòmanse san w pa genyen okenn doulè nan kò w. W ap gade la, mwen genyen lwil oliv. Sa se lwil oliv ki òganik lan. Mwen itilize extra virgin nan. Ok, se li menm w ap bezwen. Sa nou rele extra virgin olive oil. Se li menm w ap bezwen. Gen plizyè kalite lwil oliv. Ok, fè si ke se sa ou achte paske se sa ki bon pou remèd nou bezwen pou nou fè pou kò nou kapab vin fonksyone trè byen an. Remèd sa mwen pral montre nou la, li bon pou moun ki genyen grès nan fwa. Ok, remèd sa li menm li amelyore sistèm kadyovaskilè. Li bon anpil, anpil, anpil. Si w son moun ki gen enflamasyon, remèd sa li bon pou ou menm. Li enpòtan ou kapab pran yon kwiyè chak maten. Epi w ap wè sistèm kò w ap vin travay nòmal. Remèd sa bon tou, li fè ou vin genyen yon bon sikilasyon ki fèt nan venn yo avèk artè yo. Li vrèman enpòtan. Si w son moun ki toujou konn genyen vant fè mal, ou genyen kèk enflamasyon kèk kote, ou kapab pran l osi, li vrèman bon, l ap ede w anpil. Ou wè aprè ou fin fè remèd sa, ou genyen pou vin di m mèsi yon milyon fwa. Ok, yon milyon fwa. Paske li pral fè sistèm kò w vin travay trè byen. Si w ta vle vin gen yon dijesyon ki vrèman bon, ou kapab pran l osi. Ok, li vrèman enpòtan, li travay a 100%, tout sa nou wè m site nan videyo yo, li travay 100%. Si w son moun tou ki ta vle diminye sou gwosè w, ou kapab pran l tou, li travay trè byen. W ap pran yon kwiyè ajen avan w manje chak maten epi w ap wè mèvèy. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan lòt ti videyo. Bye!